Kèt mesye, bon sa kap pase konsa menm a fi sa menm? Ou peye pa sa yo konsa pou m ap dòmi konsa menm. M ap dòmi se ti fi a menm. Kèt mesye. Yo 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 yo! Pase sak pase menm? Yo bòn nouvèl frè! Ah monchè, vire m wè Shadi, wè tout kontwòl nou te bay Shadi jere, wè sa m di w la? Tout bagay sou kontwòl monchè. Pandan m nan frizè a talè a, m pral pran yon ti dlo glase pou m bwè menn. Fon apèl moute, wè Shadi. M kontan! Kè m jwa bagay sa pase nou konnen m te gen misyon. Lè m pran apèl la menn, se tout bagay jere papa. M di e vre, se li pa yo, m pran foto a m kwaze misye sou wout la bagay sa. Se. Bon mwen, bon mwen, misye pa voye l pou ou? Misye voye l pa WhatsApp monchè, lontan monchè. Misye pa pre a la mwen pa wè. Fatige. Fatige, fatige, fatige. Lanisha? Vin pale cheri. Ou pa sonje frè w? Wi. Sonje? Kòman Abi boule nan kay la vre? Di m. Ou fè konpreyansyon. Manmi, pa kraze telefòn nan. Pale avè l pito. L ap konprann. Ou yon moun, ou yon moun kòm Mickey, lè ou pale avè l li konprann ou? Ou wè l tande w? M panse si l t ap konprann li t ap gentan konprann gran frè l la deja, pa vre? M panse l t ap gentan konprann li deja wi. Pale avè l. Kòm ou di m pale avè l, m pral eseye pale avè l. Pale avè l, li p ap tande. Ou wè sèl bouch mwen pou li. Dakò cheri, al nan chanm. M ap vin nan chanm ou apre, tande. Dakò cheri. Enpòtan. Se pye sa menm ki fanm nan menm. Se pa yon fanm menm, se pa yon fanm monchè. Gade rat kanpe yon nèg, gade. Woy. Ah! Yo, wè. Se gen fanm nan menm. Ah wi, chè. Wè pou byen di w frè, tout bagay sou kontwòl. Konn jwenn misye non men. Non monchè, poze mwen granm maten sa. Fò poze monchè, wap gen fanm nan monchè. Nèg sa m wè la mwen pa ka gen fanm sa. Fò n fè misye konprann fanm nan e pou mwen li ye sa. Klè, klè. Fò misye konprann ke fanm sa pa ka pou mwen. Men talè, men talè. Bon, sa la ou la ranmase a. Bèl timoun sa. E Shadi di nèg la pa gen lajan bon ki omwen m te ka di lajan. Wap ret plis wè nèg la sanble yon gang ke sanble nèg ki gen lajan menn. Yo ann move non menn, ann move menn, ann move menn. Wè depi sou fason misye ye la, wè depi sou fason misye ye la, m pa di misye bandi non men. Ah nap rive, ah nou pa bezwen pè monchè, yon ti malere pye blanch monchè nan kisa ah nèg la konn de bagay sa yo menn. Ann move nou met nou ba misye gwo presyon menn epi nou fè misye konprann kou. Klè menn, tande. Nap tann Shadi menn, paske ou konnen fòk Shadi fin ban nou tout perimèt yo, tout bagay nèt pou nou konn sa nap regle menn demen. Ebyen men se mwen la m te mèt tou leve la pou nal pou nal pou nal bay. Monchè, Shadi pou ban nou tout dènye tout dènye enfòmasyon. Paske mwen menm m sou sa tou wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Jere zye m fò. Dakò. Men, m lage nou fò. Ok papa. M poko fin bwè dlo glase m. Manmi m ap vini m pral sòti. Kote w pral la? M gen pou m rive kot yon zanmi m anba. M p ap twò rete non. Pandan se tan, m vini jodi a pa vre? Non men kisa? M vini jodi a. Se lè sa w gen pou al kot zanmi w pou te sesi pou te sela. Men m te gentan gen randevou avè l. Ki randevou? Randevou kisa? Al chita la m bezwen pou m pale avè w. Men manman. Ou pa ka twò prese non, mwen kite pou chita pou m pale avè w. Wap tann mwen pou m pale avè w, ou pa ka twò prese de non. Ok. Wap tann mwen pou m di w sa m ap di w la. M tande JP chak jou m kwè. M pa gade chak jou nan telefòn, chak jou m kwè Sa k pase? Kisa w ap fè? Kisa m mete? Èske m mete nan plan an? Kisa m dwe fè? Anyen. Lanisha la, ou pa pran swen. Epi l ap mouri. Sa ka rive m te okipe mwen. Sa Ou te okipe kisa? Ou te okipe kisa? Kisa w fè? Annik leve benyen, kouche nan telefòn nan, se okipe a sa? Leve benyen, sòti, antre, antre lè w vle, se sa, se okipe a sa? Bonjou, daprè Dupuy, sa vle di m pa ka sòti ditou. M panse gran frè w li ye, si w ap sòti l ka di w non. E pa chak jou pou w nan lari pou menm. Men manman, m pa yon kabann, m pa ka pi. Ou pa yon kabann se vre, men kisa w ap regle nan lari an, se sa m bezwen konnen. Avèk zanmi. W avèk zanmi, ou pa. A bon? Ki jan de zanmi sa? Èske w gen mennaj? Pale. Ou gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ou pa gen mennaj? M jis rete sèl. Ou rete sèl? M pa gen mennaj. M gen pou m renmen, men m gen pou m renmen. Pandan se tan m renmen w, se pa sa k ka fè m pran tout, tout pwopo lanmou, tout vye bagay lanmou. Se pa sa k m ap tolere w se vre, men se pa sa k pou al fè m pran tout sa w ap fè pou m aksepte l. Men m pa ba w manti. Ou pa ban m manti. Ou pa gen mennaj. Non, m pa gen mennaj. Sa se si. Bat pou m pa konnen se nan bouch yon moun. Lè sa w pral kwè moun nan plis ke mwen. M ap kwè l wi, paske w ap ban m verite. Si w t ap ban m verite, m te ka kwè w. M panse mwen e pitit ou m ye, si m ta di w yon bagay e m te ka kwè w. E ou menm pou m ta kwè e m konnen pa gen yon sekrè nan bouch ou pou tout se manti. Tout se manti. M ap pale avè w nan telefòn, ou wè m ap vini. E di kou m ap vini, m pa ka pale avè w ankò paske m di w w ap bay manti. M ap pale avè w nan telefòn. Wi, m sesi, wi, m sela, m nan kay la. E la Michelle, wi m pran swen la. Jamè w pa janm pran swen vre. Èske si w te pran swen, èske m t ap vini, m t ap jwenn tèt te kòmanse penyen, tèt la pa fin penyen? Men mwen man, sèl tèt la ni, sèl tèt la ni wè ki poko fin penyen, men wè la ni byen bèl, li byen pwòp. M twouve sa biza, li ban m pwoblèm. Ben ok, m ap jere sa. Si m te, ok ban m di w. Te gen zanmi ki te di a gen mari, se pwoblèm Matisan li fè pwoblèm. Kounye a m ta vini, m ta vini avè l pou ta ta konsa. Kounye a m ta pral kanpe l m ta vini di l konsa. Kòman m ta pral santi m? Sa bon. Ou byen bèl nan lari, ou byen ou byen fre, ou byen bèl, sèl sou ou. Fè ti kò byen bèl lè w sot nan lari a, je w toupatou, men la Micha menm. JP pa fè travay li vre antanke yon gran frè, li pa fè l. Ou te vle pou JP te bat mwen? Chak jou. Men e pa sa k solisyon an. E pa sa k solisyon an, pou mwen menm se li solisyon an. M pa yon ti bebe. Ou pa yon ti bebe, ok, ou pa yon ti bebe se vre. Yo pale avè w, ou pa konprann, ou pa tande. Sa k solisyon an, se bat la wi. Baton pa leve timoun. Baton pa leve timoun se vre men ou menm se baton ki pou leve w. Gen de timoun baton pa leve yo se vre se pale ou pale a timoun nan, li konprann lè w pale avè l men ou menm se baton ki pou leve w. Ay gwaz. Ok mom, m tande antouka. Ou tande. Ok m soti la paske m gen pale lè m vini. I love you. Antouka. M espere w rantre bonè. Sa m ta fè la? M pa gen kontwòl blag mwen sou misyon. Se pa tcheke m pou di m sa k pase. Se ba lonbri. Tèlman nèg ki pa fasil. Klik. Sa k gen la? Ou konnen m bozi. Ah, m sou tisma bèl flè la baz. Rive sou mwen non. Mwen fin jere sa ap jere, m ap tounen rapid. Gen bagay pou m pale monchè. Pa chalè non. Ya bro. Ki mirak m vin isi? Banm ret tann misye la kounya la. Ay, m ede m non. M di m paske m deside. di konsa. Alo, madam. Bonsoir. Kòman w ye ma chérie? Mwen byen, mwen byen, mwen byen. Konnen fatig kanmenm, fatig. Ya m te pase anfòm, m te pase byen wi. A ou konnen madam, m t ap gentan rele w deja wi. M t ap gentan rele w deja wi. Ya m wè apèl ou, m wè apèl ou wi men m potko ka rele w bebe. Ya madanm ou konnen nou la. Ya timoun yo anfòm wi, timoun yo anfòm. Wi. Bon okontrè m annik parèt Niki di kot kot kote w wi, te mande m pou ou wi. Paske w te gentan di l w ap vini ansanm avè m w ap vin wè l. Ou konnen madanm timoun sa yo. Ya m anfòm, sèl fatig. Ya madanm. Anben ok, m ap rele w pita, tande avan m dòmi pou nou pale. Anben ok, salye mesye a mwen. Di l m rive an byen, tande. Ok, bye bye. Ciao. Rantre. Oh, manmi. Pitit fi m cheri. Anfòm. Gad yon sezisman. Sa k pase menm? Kòman w ye? Ban m nouvèl ou. M la. Ou konnen n ap travay, konn metye yo deja. Pitit, oh! Kòman w ye menm madanm? Ah, m la. Oh, m kontan wè w wi. Mwen menm tou, manmi. E pa menm moun m t ap gade nan foto a e menm li menm m wè anfas mwen la. Ah wi cheri. Hey, pitit gason m fè yon bon chwa. Bon, m pa konnen. Ka bèl sou po li. Ou konnen manmi. Depi sou jan w wè m nan, se konsa fason. Jan m wè w la konsa w ye. Ah wi, konsa. Pa gen, pap gen okenn chanjman. Ou si sa? Ah wi manmi. Paske m pa vle pitit fi m, pitit gason m al tonbe nan move men. Non manmi, pa sa ditou. M ap fè l pase mizè. Paske m pa renmen, m pa renmen lè jenn fi yo ap fè pitit gason yo pase mizè. Non, pa gen sa. M toujou di sa, kay mwen gen senk goud. Pitit gason m, li mèt al nan kay avèk madanm li. Depi fanm nan ap fè l pase mizè oubyen l ap fè l pa fè sa k pa bon sou li, gon chanm ki disponib pou li, pou li rete. M pap kite l pase mizè konsa. Ok manmi, bon menm, sa w rive menm? Ah! M la cheri m la, fatig wè depi sou je m wè m fatige. Ok, m sispèk sa manmi, paske JP te gentan di m w ap vini men m pa t konn nan ki jou ke w t ap vini an. Non, m pa t konnen li non madanm. Bon, gen kèk jou m ap rele l, m pa tande l non. Ou pa jwenn li nan telefòn? Non, li pito li pa konn fè sa non. Yo bro, sa w t ap regle ki fè w potko vini? A jan m te di w la, pase pou nou bay. Sa e nan zòn nan. Ba yo anpil men nou pa ka jere ba yo konsa. M pa jere anyen pèsonèl non. Kidonk, m te pase kèk bagay. Ok, an pasan baz, tout bagay m t ap jere. Bro, yo pa fè anyen. Se Micky ki rele m li di li pa gen kont baz, li oblije solo. Ou panse blo te blo m? E pa vre monchè. Sa di menm mwen tou m te twonpe epi m pa rele w pou m te di w sa baz. Konnen. Yo, sa w konnen ki pi enpòtan pou n ta jere la? Ou pa santi nou manke met pye nou sou sòl la? Sa yo, mwen m toujou disponib wi. Kòman nou ka jere sa? Pa sa m di w sa yo wi pou ban m yon plan. Yo, bagay yo konplike nan men nou. Anj ou byen? Ou pa fè l anyen? Rien du tout. Ou si sa ou pa fè l fache? Oh, jan m konnen m renmen JP. Ou si w renmen l? Ah wi. M ta swete sa k sot nan bouch ou a la, e nan kè w li soti. Ok manmi, M ta swete w renmen l ak tout kè w wi. Ok. Paske jan w renmen l la, e konsa l renmen w tou. Okontrè, li pa la, li pa la non. Li al regle kèk bagay pou mwen, m panse l ap vini nan lè pita. Ou konnen jan peyi a ye, yon pakèt bagay li ka al chèche pou mwen, m pa t ka vin ansanm avè l, ou konnen. Li te di m sa, li te di m li gen kèk bagay l ap regle pou ou, men li pa t di m nan ki jou l t ap vini. Ok. Konsa w ban m yon kou sipriz. M pa t konnen pitit. M panse l t ap di w sa. Ebyen, li di m ke w ap vini, men li pa di m nan ki jou w ap vini non. Tande, ap fè sekrè. Ou ta sipoze fache avè l pou sa wi. Non, m p ap fè sa. Men m ap demontre l sa. Ok. Ok. Pa gwo fache 2 jou, 3 jou. Non. Ok, madanm. M kontan wè w, pitit. Ok. Bèl pitit fi. M gen yon bèl pitit gason, fò l ta ban m yon bèl bèl fi. Ah wi, li konn chwazi tou. Anpil. M konn chwazi e li menm tou l konn chwazi. Ok, m kontan sa. E, yon bèl fanmi. Yon bèl fanmi. Li pa ta ka pran moun lèd pou l ta mennen nan fanmi. M pa t ap dakò tou. M pa renmen moun lèd. Ah wi. M konnen konsa w ye depi lontan. Depi cheri. Epi tou vizaj la pa chanje ditou. Men an palan w vrèman bèl. Ou bèl tou wi cheri. Pa sèlman bèl. Ah konnen pa tèlman bèl paske konnen m ap travay. Konn ba yo deja. E JP esplike w yo tou. Travay la se youn. Fò w travay pou w ka bèl. Si w pa travay ou p ap ka bèl. Ah wi konnen nan lavi sa si w pa travay ou p ap manyen yon goud. Fò w travay. Chita travay cheri. Fò w travay. Nou manke fonksyone. Men sa m ta fè. Sa w panse m ta fè? Tout done yo nan men w. E yo te ka di m sa m pran. Antouka papa m panse ann jere afè Mickey anvan. Se non sèlman sa tou, si pou n pati, fòk Mickey pa ta okouran. Se konnen gen game nou pral jere papa depi l konnen li ka vin do apre sa. Bon, ou vin la pou JP ou pa jwenn JP, sa w fè? W ap dòmi avè m, m pa konnen si fanmi l ap dakò. Oh manmi, m p ap ka dòmi paske w konnen m gen travay. Rele manmi w di l w ap dòmi avè m cheri. Non, ap bon pou mwen. Paske demen si Dye vle m gen anpil travay pou m al fè. Ok, aprè demen si Dye vle w ap vini. Ah, m panse sa. Mami. Cheri doudou. A sa l ye la menm? Ou rekonèt li? Ou rekonèt dam nan? Zanmi frè m nan. Ah wi, mwen pa t konn bagay la. Tout moun te gentan konkli. Zanmi frè w. Ou di yon gwo pawòl wi. Alèz monchè. Men, n ap viv mayi nou yon fason kòmsi ke nou pa deranje pèsòn. Pandan m ap di sa, w genlè vin damou tou. Pase m wè jan w te konn ban m bri, w pa ban m bri konsa. Genlè Mickey pran tèt la nèt wi. Ah, misye damou, misye pa m pa sou tout bon menm ba. Pa damou men. M pa vin la pou fawouch non papa. M sou tout sa frè. E big mwen ye monchè. Fò n pale. La e bagay serye k ap regle n pa nan bay fawouch bagay. Men mwen mennen klèb ou rete, m pa konn ki mirak ou vin la. Men antouka papa, sa e vi m, se konsa m santi m alèz. M oblije ret konsa wi frè. Antouka, men sa n ap fè. M ap ba w bri, pe enpòt lè epitou pou n jere. Gason pa pale anpil, ok. Ou renmen l? Wi. Ou renmen l? Ou renmen l tou wi. Yon bèl demwazèl. Sa w wè? Bèl tifi menm jan avè w. Nou sanble wi. Ok. Mami, m pral fè yon ti vin anlè a. Ale non cheri, m ap vini tande. Dakò. Sa w ap fè menm? Ou vin la ou pa jwenn JP. W ap ret dòmi avè m demen si Dye vle w ale? M p ap kapab manmi paske m gen travay pou m fè demen si Dye vle. M sezi. Ah wi. Demen si Dye vle w ap vini kanmenm. Wi, m panse demen si Dye vle m ap vini. A ki lè? Pa gen lè? Pa gen lè, konsa tou m ka vini brèf sou. Men ok, JP ka vin chèche w, m ka fè l al chèche w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok, madam. Ebyen, m pa ka rete non. An mete w deyò a non kòkòt.